Ye. E m kontan pou m la avè nou nan moman sa a. Tout moun konn non atis la deja se Tito Haiti. Wi tout moun konn non Tito Haiti. E chanèl la te rele Tito Haiti. Bon kounya chanèl la pa rele Tito Haiti ankò mezanmi fanatik mwen yo. Chanèl la rele Tèt Ansanm Prodz. Sak fè chanèl la rele Tèt Ansanm Prodz Haiti a mezanmi? Se paske son bann jèn ki met ansanm avèk Tito, nou tou rele chanèl la Tèt Ansanm Prodz Haiti. E nou konn bagay la deja, se jèn kore jèn. Se konsa bagay la ye jèn kore jèn. Mezanmi, tout moun ki ta renmen Tèt Ansanm Prodz la, tout fan mwen yo avanse, pa bliye pataje, like, abòne, kòmante, se sa n bezwen. Fan mwen yo, sa m ap di nou, oh m tande, oh Tèt Ansanm Prodz gen yon pwojè ki rele. Enpòtans Bondye monchè! Kòman enpòtans Bondye a? Enpòtans Bondye, fanatik mwen yo, enpòtans Bondye. Fanatik mwen yo, mwen menm Anperè Tito, m pral wè si Bondye gen enpòtans vre. Mwen menm Ti Mayi, fanatik mwen yo, enpòtans Bondye. Woy, Bondye gen enpòtans? Ah! Bondye pa gen enpòtans? Ki bò Bondye gen enpòtans sa? Fanatik mwen yo. Tonnè kraze m pou Bondye ta gen enpòtans, se sou fyèl mwen pou l pase pou m wè si Bondye gen enpòtans. Bon e deyò m kanpe anperè, enpòtans Bondye. Anperè Fan mwen yo, n ap wè si Bondye gen enpòtans avèk anperè Tito, kiyès ki gen enpòtans plis? Ah, mezanmi, mwen menm se Ti Mayi. Tito, enpòtans Bondye li ye papa. Fan mwen yo, enpòtans Bondye. Pa bliye pase like, abòne epi baw! Enpòtans Bondye monchè. Fan mwen yo, se Tito, atis peyi a, pa bliye pataje, abòne, kòmante, like. Anperè Tito, no enpòtans Bondye. Epi baw!